Baz Kreyòl yo, sa k ap fèt? Jodi a nou la avèk Alan KV de Zen Still, pa vre? Zen, bon, Alan KV. Ki di Alan KV di Zen. E byen si m gen karyè solo m tou an paralèl. E n ap fè bagay yo, man. Bagay serye. So, Alan, nou gon ti tan ke nou poko tande yon nouvo albòm, jan de bagay sa. Kijan bagay yo ap travay nan studio a? Anfèt, m ap soti albòm nan an avril. Ok. M konnen gen anpil moun k ap ret tann depi lontan m anonse li. Bon, m te gen kèk pwoblèm avèk anrejistreman yo. Donk, bon, tout pwoblèm rezoud. Donk, albòm la ap soti la le 19 avril e l ap soti an Ewòp le 12 avril. Ok. E èske n ka gen bay moun yo tit albòm nan? Bon, albòm sa gen, se 2 albòm, fò m di n sa, se 2 albòm. Se gen youn ki rele Antre nan kay la e gen lòt la rele Grave sou kè m. Grave sou kè m? Ok. Alò nou sou albòm T-Vice la avèk ti mesye yo. Kijan Se pa w mwen ye? Se pa w mwen ye. Èske gen yon videyo k ap travay ou pa? Bon, m ap ret tann ti mesye yo. Bon, ou konnen yo ki te gen ti pwoblèm avèk manm mizisyen yo, te gen yon pakèt bagay ki te, bon, ki te priyoritè pou yo, pou yo jere. E men, dès le départ, nou te konkli ke nou t ap fè yon videyo pou mizik sa. Ok. Mizik sa ap fè ti bonòm de chemen l ase byen. E m tande anpil moun renmen l, anpil moun konplimante m pou li. E se serait vrèman domaj ke nou pa fè yon videyo pou li. E mizik sa tou l ap sou. Men èske posibilite videyo a la kanmenm? Wi, li la, li la. Albòm nan poko fini. Men mwen vle fè l, mwen vle fè l. E m panse ti mesye yo vle fè l tou. Se jis a matter of time. M konprann. E gen de bagay yon moun ap pase nan, bon, anfen, nan sen yon òganizasyon, ou pa ka enpoze yo, ou konprann? Donk, je leur laisse leur temps pou yo jere afè yo, pou yo, you know, when the time comes. Bay sa k ap bay la? Yeah. Ok, bon, Alan, nou nan sezon kanaval. Ou tande tout kanaval yo. So far, kisa ki pi prefere w? Monchè, fò m di w franchman, gen youn ki rele Timoun, Ki djaz? Ti Mamoun. Gen youn ki rele Ti Mamoun. Ki djaz ki fè Ti Mamoun? M pa sonje kiyès ki fè l non. Non djaz la. But ofèt, m byen renmen konpetisyon Djakout avèk T-Vice la. Nan ki team ou ye la? Ou oblije nan team T-Vice la. Alò, m pa vrèman, fò m di w, m pa vrèman. Mwen just renmen jan nèg yo ap fè bagay yo. Ok. Ou konprann? Donk se, you know, se anbyans lan. Bon, men menm pèsonèlman, pou mwen, yon nèg ki renmen kanaval vrèman. So w pa pral Ayiti pou kanaval la? M pa prale, ou konprann? M pa yon moun ki fanatik kanaval. Ok. Ou konprann? Donk, sof si yo t ap ban m fè yon love song pou kanaval la, yon mesaj damou, ou konprann, pou le peyi, ou konprann? Donk, m ap voye mesaj la bay ministè kanaval la, oubyen touris lan, ou konprann? Ane pwochèn, m ka vle fè yon hymne d'amour pour le pays. Ou konprann, paske se yon chanteur d'amour mwen ye, se sa m fè. Ok. Anvan m kite w ale, Alan, nou la nan Big Night in Little Haiti, Haiti Cultural Center. And ou sot New York, kijan event sa, kisa l reprezante pou ou nan kominote ayisyèn nan? Bon, c'est un plaisir d'être là, et surtout dans ce milieu, kote ke m kwè ke toutes les couches sociales se rencontrent, et bon, se yon bagay etranje òganize pou nou. Donk, m pral fè posib la pou m reprezante mizik ayisyèn nan jan m kapab. Ok. Alò, Alan, ba nou yon ti insight sou albòm nan ki pral soti a. Ki moun ki sou li? Èske albòm nan complete deja? Albòm nan complete. Mwen gen Mikaben, mwen gen Hollywood, mwen gen Jim Rama, mwen gen Tia, mwen gen yon pakèt kolaborasyon. E se de pwodiktè diferan. Donk se yon albòm ki vrèman varye e bon, m p ap bay tout. Bon, ebyen, Alan, ban m kite w ale pandan ti kat tan nou de a ankò. One love. Thank you.